Pale m yon ti kras de jèn sa a ki rele Astrud Portal. E yon ti bemòl sou li. Ya, e pou kòmanse, m ap salye tout moun k ap swiv nou la, gade, tande n. Bon, Astrud la, se non pa m, vrè non pa m se Georges Schneider. Soti nan street la Kafou e Kanasik. An pasan, m ap tou salye moun Kanasik tou. Epi, pakou mizikal la, ou konnen, nou se antouraj nou, se te toujou mizik. Epi, sa vin enfliyanse nou, epi nou nan frape jiskaske ou konnen nou gon destinasyon fò n rive. Ok, ok. Bon, m gentan ap fè ti gade nan bagay, di m, jere kamera ki sou ou a, koz se yon bò ki parèt. M gentan jere sa wi. Bay wobo sa papa, se yon pwoblèm. Bay wobo. Bay wobo sa se yon pwoblèm, men m mete wobo, m di wobo a fon ti poze. Antouka, nèg Kafou men, nèg pa Kanasik, an. So, e nèg Kafou, m panse se nèg yo ki gen talan men, paske m raple m, e premye kote m te fè konesans ansanm avèk G-Bobby se te Kafou, e G-Bobby se nèg Kafou. M sonje lè misye pral fè mizik antouraj mwen, antouraj li a, se nan Kojo Sound Studio l te fè nan C Project anlè a, nan Kafou Fèyè anlè a. Donk mwen menm m t al record yon mizik e ki se Tafya avèk Bouje Kò w ki avèk Baobab. Se te Tafya sou.